Frantz, ou wè m vin la ansanm avè w jodi a, se paske gon seri de bagay, se ou menm ki gran frè m, se avè w pou m pale. E paran se paran pa nou ye, m pa wè okenn rezon pou m ap fè dezòd sou li, paske ou konnen ke paran nou pa tèlman, m pa renmen jan l ap viv ansanm avèk mwen an, paske li gen anpil mwayen e sa fè m chwazi vin nan kay la, l ap fè a la pou m montre l tèlman paran pa m pa bezwen, pa menm ede l, ou wè sa m di la? Li pa ede m paske mwen menm si se yon pakèt de bagay, mwen se yon ti jèn k ap vin, ou wè sa m di la, m pa ka rete konsa menm. Kòm se ou menm ki gran frè, m swete ke si w pale avè l, li ka plis konprann ou paske nan moman m pa gen anyen nan men m, kenpòt sa l genyen li ka ban mwen. Wi, mwen gen premye fi, l ap fè kay. M pa di pou l ban m kòb pou m al rete lòt kay, men li ka ban m yon bout kay pou m rete, ou wè sa m di la. Monchè, on pwen di byen. Sa w ap andire la, m te pase ladan l wi, men m te pran pasyans. Tout lè w janm met nan tèt ou se ou menm pou fè sa, paske m sibi sa tou. E men m te toujou ap travay, m te met nan tèt mwen m ap reyisi yon jou. E ti frè m ye, sèl sa m ka konseye w, toujou al mande ansanm avè yo, toujou al pale ansanm avè yo. Se jis pran pasyans paske sa m ye jodi a w ka sa demen si w vle. Paske e toujou konsa bon. E sa e pa sèl mwen menm se pa sèl ou menm ki sibi sa. Gen lòt timoun ki sibi sa tou. Lefètke gen paran ki pa konprann se ou menm ki mete w la pou yo ta ede w nan bezwen w. E monchè, sèl sa m ka fè pou ou, apre konsèy la, m gen yon kote m ap fè ti travay mwen, m ap kreye mwayen pou m entegre w nan travay la, jis demen si w ka ti tèt, ou konprann? Pa, lè sa w pap tèlman fokis sou granmoun yo, paske w ap ka ede tèt ou. Sa w panse? Wi frè m, sa w di a li enpòtan, men gon bagay ou di la, ou panse ke si m ta pral fè dezòd avè paran m, m pa t ap janm di sa, ou wè sa m di la, e paske mwen bezwen yon konsèy nan men w sa fè ke mwen la. Mwen byen kontan ke w ap travay kounya. M panse ke w pa t nan travay, mwen byen kontan ke ou di sa. M pa gen pwoblèm epi a kenpòt moman ou ka rele m, ou pral travay ansanm avè mwen. Men, m ap gade pou mwen, pa gen pwoblèm. Se yonn nan rezon wè anpil nan ti jèn yo ki fè tèt yo mal pou pa chèche aprann yon ti metye. Paske metye manyèl la li enpòtan pou tout ti jèn k ap viv. Paske imajine w nan jan peyi nou ye la, yon moun, yon ti jèn ki pa t gentan aprann yon ti metye, ou nèg nan peyi. Paske whatever peyi w ale, li enpòtan pou w bagay nan tèt ou ki pou ede w. Paske depi w rive nan peyi. bagay nan tèt ou, ou konnen, men li gen yon ti respè kanmenm, paske yo wè se pa sa w t ap fè, se pa sa w t ap fè. Enpòtan, enpòtan. Se yon bagay ou t ap chèche met nan tèt ou. Antouka, nan sa m ye a, non dousman, m ap mete kouraj nan tèt ou tou, m ap fè w mete nan tèt ou tou pou w aprann ekri. Ebyen ok, mwen kontan. Se konsa ke, e sèl fason sa mwen te ka ede m, si paran m te pase konsa, m ta se ke m pa t ap menm vin pran konsèy nan men nou. Ou wè sa m di w? Se youn nan rezon tou m toujou apresye ti frè m ti sè m yo paske m konn kisa y aprann pou yo, m ede yo nan sans m kapab. M santi laj yo kòmanse fò sou m tou wi anpil frè. Bon, ou konnen, depi nèg ap fè ti travay, bagay sa a, ou konnen, ou p ap tann nan men granmoun pou w satisfè tèt ou a nenpòt lè w vle. E sa li enpòtan. Ey, m ap fè w eseye pou w wè si paran m pa fè w rele. Paran nou, paske se paran nou yo ye. Rele l nan telefòn pou w wè ki aksan l ap fè. Tankou pa l pale avè m yon fason ki pi ede m wè sa m di w. M pa konn se paske m pitit deyò a tou. Non, ou pa gen pitit deyò, paske tout pitit se pitit. Li rele li. Ou wè, ou pa pitit mwen, men m ede w nan sans pa m, paske m gen devwa pa m. M wè sa w fè a. Rele l pou mwen. Ou wè non an? Rele l. Kot n ap sove se pa. Men se sa se sa k rele paran fòkè a.